Fò m di nou, a mon étonnement, e maten an, e trè to, nou resevwa plizyè apèl, e de plizyè zanmi. Ki di nou kèlke tan, m pa bay tèt mwen le soin pou ke m al gade, al tande yon seri de moun. An patikilye, e mete fokis nan gade Ti Guy k ap ranse nan radyo avèk yon pakèt moun k ap pale de fanm a gason tout tan. M pa bay tèt mwen swen sa ankò. M te konn fè l, trè onèt avè nou. M te konn tande yo, m te konn tande, m te pli prè tande yo. Men kounye a gen kèk ti sekans e petèt ke mwen tande e aprè cho, aprè le show, si m ap pase sou TikTok oubyen kèlkonk, m ka gade, m tande yon bagay. Men m pa gen fokis nan gade moun sa ankò, paske m estime donk ke jwè a p ap travay, se awogans, se fè maledve, e se sa ke l ap vann. Donk, mwen pa vrèman twò enterese e al tande, gade li. Epi, leve m maten an, mwen jwenn telefòn mwen gen anpil mesaj. De part et d'autre, tout moun ap voye mesaj pou nou. E m pral resevwa, e tout mesaj yo se menm. Men m mande sa ki pase. M pral gen yon pwòch ki pral rele m. Epi m pral pran apèl lan, l te bonè nan 8 è di maten. E dòdinè, nan lè sa yo, m toujou fè rekil an atandan ke nou jere e pou sòti. E m te oblije pran apèl la. E pran apèl sa, e se sa yo t ap eksplike nou. E m wè vrèman, pa gen chanjman k ap janm fèt. Pa gen anyen anplis, paske m panse ke Guy rive nan yon wotè, Guy pa pral pi wo ke kote li ye a. E li trè satisfè, paske gon, mwen menm, nan refleksyon pa m, jiska prezan li pa pèsonèl, m panse ke gon kote ke Guy te wè tèt li. Pa egzanp, e Guy di tèt mwen, m ta renmen yon jou ke, m ta renmen wè tèt mwen yon jou, m posede yon 30, yon 40 mil dola ameriken. Paske gon bann nèg mwen k ap fè enteresan, e nèg sa yo m ta renmen tankou yo. Epi jodi an, Ti Guy vin wè tèt li, li ka bay tèt li manje a lè, li pa pral, li pa an soufrans pou l kanpe nan yon gas station pou l ap rele yon zanmi, pou l kanpe nan yon bòs pou l ap mande yon ray, epi jodi an li gen mwayen deplasman l, li kapab, gon posiblite gon seri de ti fanm ke l pa t janm te expect ki te kapab di l hello, li jwenn yo. Donk misye, kounye a frekansite misye vin depase l e l vin pèdi tout sa nou rele lisidite l. Se sa m kòmanse konprann. E apati de la, misye vin pa gen respè pou okenn moun. Pa egzanp, Guy te reve wè tèt li yon nèg tankou, kòman ankò, lòt, Carel, Carel Pèd. E Guy wè tèt li jodi a l depase Carel Pèd an tèm de popilarite. A yon sètèn epòk, Carel Pèd se te referans lan oubyen se te moun sa ke l t ap swiv. Jodi a, li rann li kont ke yo plis pale de li ke yo pale de Carel Pèd. Paske teknikman li gen mwayen li ka achte yon iPad, li ka achte yon bèl laptop, li gen tout mwayen sa yo. Gon lè l te wè tèt li e li ta renmen wè jan moun ap pale de Junior Rigolo e sa fè se mal paske sa ap rive Junior Rigolo a malerezman li rive pandan ke Junior Rigolo ap pale de Dadou DYS oubyen salye Dadou DYS. Paske jan Rigolo di lan se pa yon zanmi kote ke nou pale tout tan, men kapab gon yon bagay biznis, kapab gon yon pawòl epi m ka rele Rigolo, Rigolo ka rele m tou nenpòt lè. Se pa zanmi kote ke nou gen detay, jan Rigolo eksplike an. Men se yon moun ke an patikilye ke m gen respè pa m pou li. Menm jan m toujou di avèk yon nèg tankou Evens Jean ke m gen respè pou li. Respè se bay ou bay sa. M pa sèlman di l, men gen de moun ki kapab wè, lè m ap pale de Junior Rigolo, mwen vann respè. Donk, mwen menm, nan ka sa a, a yon sètèn epòk, 10 an de sa, m se nèg ki pa t pè anyen. Jodi a, m vin rive nan yon sitiyasyon, petèt, m akonpli, m santi ke m akonpli sètèn choz. Se moman m plis bezwen moun. Se pa paske jodi a, ou posede lopital lan epi w di ke m pa bezwen moun ankò. Atansyon. Se nan moman w ap plis bezwen moun, respekte moun. Mwen panse se nan granmoun mwen, nan laj mwen, m vin mete plis valè sou moun. Swanye moun nan sa m ap, swanye bouch mwen lè m ap pale avèk moun. Se nan moman kote ke m pa an difikilte pou 100 dola. M pa an difikilte pou m manje pou nenpòt 5 jenerasyon. M pa an difikilte sa yo non. Epi, m pa an difikilte pou m dòmi pou nenpòt 5 jenerasyon. M ap kite kay pou jenerasyon jenerasyon. Men se moman sa m vin rann mwen kont ke m plis bezwen moun e respekte moun. Ke an piblik, ke an prive. De bagay. On nèg ki pa respekte w an piblik, li pa gen respè pou ou. E m pa t ap janm kapab imajine, nan dòmi, nan rèv mwen, ni je klè, ke Ti Guy Wewe te ka pale avèk Junior Rigolo avèk yon sèten nivo parèy. Atansyon wi. Don't get me wrong, pa pran m, pa pran m ke m se yon moun ki depase. M panse ke se ta dènye grenn moun pou ke Guy Wewe ta mete nan yon sitiyasyon jenant sa m wè yè swa a. M pral pèmèt ou, e m pral pèmèt ou tande e gade, kèlkeswa sa ka koute di yo sa, jodi a pou w gade nèg sa yo ki pa gen respè. E m pral gade tou reyaksyon nèg tankou Junior Rigolo dans le futur. Èske Junior Rigolo pa jennen de sa? Paske m ap tande Junior Rigolo k ap fè Guy ekskiz. Èske Junior Rigolo jodi an vrèman an difikilte pou l gen yon platfòm? Atansyon. Èske Junior Rigolo s on sanwont? Èske Junior Rigolo se Junior Rigolo sa ke l t ap vann Radyo Karayib pi lwen ke zi a? Èske Junior Rigolo pa sa l ye an vrèman? On nèg ki trè apa, on nèg ki trè respektye, gen de bagay ou pa ka site non Junior Rigolo. On Junior Rigolo ke jenès lan te kwè nan li, renmen l, ki gon bèl platfòm, ki gen anpil moun k ap swiv li. Èske Junior Rigolo gen pwoblèm mikwo vrèman, tankou, paske an Ayiti, misye fè de li. Donk, m panse ke l te pli fasil, on nèg tankou Junior Rigolo, èske se sa l pral vin andire devan Ti Guy? Atansyon. Donk, m panse ke Guy pa respekte okenn moun, e Guy p ap janm respekte. Èske Junior Rigolo gen menm sanblans avèk on nèg tankou Gandhi? M pa konnen. Donk, nou pral gade pou nou wè, èske Junior Rigolo se Junior Rigolo, èske se fake lan pisi oubyen se real one nan?